yon pèsonaj. E nou vle Ariel Henry tande larezon. Nou di si Ariel Henry pa demisyone, si Ariel Henry pa demisyone, peyi a prale dwat nan vè yon jenosid. Si Ariel Henry pa demisyone, si kominote entènasyonal la kontinye ap sipòte Ariel Henry, y ap mennen nou dirèkteman nan yon gè sivil e k ap debouche sou yon jenosid. Lè sa, jan nou te di an, e kominote entènasyonal la, espesyalman Lèzetazini, Le Kanada, Lafrans, Core Group lan, y ap responsab tout moun k ap mouri nan peyi Dayiti. Èske nou gon dat limit pou nou kapab mete Ariel deyò nan peyi a? E nan goumen ou pa bay tèt ou limit. Lè w bay tèt ou limit nan goumen, e ou pral presipite, ou pral pran de desizyon e ou pa t dwe pran e ki ka fatal pou goumen an. Sa m ka di, n ap goumen kont Ariel Henry jiska dènye gout san nou. Sa m ka di, n ap goumen kont Ariel Henry jiskaske n jwenn demisyon l. E nou te repete l deja, e nou menm nan Viv Ansanm, m ap pale nan non Viv Ansanm, nou prè pou n fè alyans ak dyab, nou prè pou n dòmi menm kote ak dyab, n ap jwenn bout Ariel Henry. Gen anpil moun k ap di jodi a nou menm nou te patisipe, anpil lòt moun te patisipe nan krim.